fè yon ipotèz kote ke Guardiola pran Lig dè Chanpyon ane a, kisa ou te di de Guardiola dans le passé, sa pral chanje, si l pran Lig dè Chanpyon ane a k ap chanje e kisa ou panse Lig dè Chanpyon ane sa si Guardiola pran l ap ajoute sou gran palmarès ke Guardiola genyen an e nou konnen Guardiola pou nou menm deja nou gen dwa te gon coach ke nou prefere Guardiola men nou konnen Guardiola te pami les grands, lè n pale de les grands nou pale de Carlo Ancelotti, nou pale de Sir Alex Ferguson, pou n site ke non sa yo pami coach ke nou menm nou gade men ki kote ou panse ke Lig dè Chanpyon sa ka mete Guardiola si l pran l ane sa? Mwen menm deja, pa gen anyen m ape tire de sa m te konn di de Guardiola. Sa m te konn di yo, m ap toujou ka di yo. M pa kwè gen anyen m di deja ke m regrèt. Se pa regrèt, men petèt ki kapab, ou di kèt m pa t panse sa de misye epi misye pouse sa la, m ka chanje opinyon, paske opinyon chanje, ka chanje a nenpòt ki lè. Wi, opinyon ka chanje a nenpòt ki moman, a nenpòt ki moman opinyon ka chanje, men opinyon m te gen avan pa pral chanje anyen pa rapò a sa misye pral fè an, paske yo t achte misye nan City pou sa. E nou konn ki jan de coach Guardiola ye. Guardiola se yon coach, fòk li gen yon bon ekip nan men l. Tout ane sa yo, e sa yo l montre nou tou wi nan City. Fòk li gen yon bon ekip nan men l. Wi, men. Si l pa gen yon bon ekip nan men l, nou pa gen Guardiola. Men m dakò wi, men li bati ekip li. Wi, li bati ekip li, men gade jwè yo tou. Li bati ekip li, wi m dakò, men gade jwè yo depi lè l vini an, gade jwè yo, gade kalite jwè li gen nan men yo. E li ka al dèyè yo. Gen jwè l gen, yo gen dwa pa reponn nan sistèm nan, men sa pa vle di yo pa bon jwè. Wi, men. Yo gen dwa pa reponn nan sistèm Guardiola, men sa pa vle di yo pa bon jwè. Men gen moun. Bay Mourinho yo pou wè kisa Mourinho ap fè avè yo, e tout sa yo m ap fè nou wè. Bay Klopp yo pou nou wè kisa Klopp ap fè avè yo. Gen moun la, se Guardiola ki fè yo, ki fè w wè yo foutbolè. Tankou? Ake. Ake te toujou pasab nan ekip li te ye. Tande sa w di, pasab, men kounya la. Wi, men kounya li pa, li still yon jwè pasab, li pa yon top jwè. Li, non. Kote w te konn Akanji avan? Tande, lè yon jwè endiskitab nan yon ekip, sa pa vle di se yon top top jwè. Li top anndan sistèm ekip li a, m dakò. Non, li pa, sa pa vle di li top nan sistèm ekip li an tou. Ou pa wè moun l ap bay ban, moun ki te konn ap ba l ban, l ap bay ban kounya. Wi, li gen dwa pi bon pase moun l ap bay ban, men sa pa vle di li se yon top top player. Menm nan ekip li ye an. Li pi bon ke ni Maguire ni Upamecano. E pa Ferland Mendy te konn ap plede jwe sou lèl lan. E pa Nacho te konn ap plede jwe, plede depane jwè nan lòt kote yo. Sa pa vle di li yo, li, wi, enbyen sa, jwè sa, sa pa vle di se yon top top player. Nacho pa janm titilè okenn kote li menm. Men li se yon jwè kòmsi ki la, ki enpòtan pou ekip la, kòmsi nenpòt, a nenpòt ki moman yo bezwen èd li, y ap jwenn li. Wi, men gen nan nèg sa yo la, gen Akanji. Akanji t ap byen jwe nan Dortmund, wi. Gen Akanji, gen Ake. Akanji se yon titilè endiskitab li te ye nan Dortmund. Dortmund nan se yon ekip, m kapab di tankou, si w ap klase pami, pa pral di gran ekip non, men pami ekip ki bon an Ewòp, li fè bèl ti pakou nan Lig dè Chanpyon, men Dortmund se yon ekip petèt de twazyèm lis. Twazyèm lis nan kisa? Pami kòmsi ekip ko, kòmsi ki gran an Ewòp la, kòmsi lè yo parèt nan Lig dè Chanpyon k ap bagay, twazyèm lis, di. Sa pral depann de kijan w ap fè lis lan tou, men si w ap fè top 5, top 5, pa 5, Dortmund pa top 10. Dortmund petèt nan top 15. So, li di twazyèm lis ou vin ye, men jwè sa yo, men kisa m vle di w lè m di w jwè sa yo, kòmsi yo gen dwa pa top jwè, men yon ekip k ap bati, k ap fè bèl ekip, tankou Real Madrid, Barcelone pa pral dèyè jwè tankou Ake avèk Akanji pou vin mete kòm aryè santral pou yo. Yon ekip tankou, bon, si United pran Maguire, li te ka al dèyè nèg sa yo, m p ap met United. Xavi ap bati l al dèyè Christensen. Non sa e, paske yo pa kache moun yo pran, yo jwenn sa atè yo ranmase l. Epi y ap konpare Xavi avèk Guardiola, pa menm bagay la. Men m ap pale kòmsi. Non, nou pa pale de sèlman Xavi, men n ap pale de ekip, e sa k fè m di w sa. Barcelone, ou pale de Barcelone. E sa k fè m di sa. Wi, men Barcelone nan moman an la, tout sa l jwenn l oblije pran. Paske sitiyasyon Barcelone avèk sitiyasyon City a e de sitiyasyon diferan. Stones te gen lontan l ap blese se vre men li te konn chita nan City moun te konn ap poze tèt yo kesyon, kisa misye ap regle nan ekip la, men kounye a Stones se youn nan pyon ki pi enpòtan Wi, men nan ekip la. Men lè Guardiola fèk kòmanse, se a Stones li te toujou konn ap jwe. Wi, Stones se tankou Maguire, li te konn ap bay anpil piyay, epi yo vin tankou Maguire. Li pa tankou Maguire. Stones te toujou yon defansè kòmsi, yon defansè nou kalifye tankou yon defansè nòmal ki te konn toujou ap jwe nan chanpyona, ki te toujou nan fòm li. Bon. Se vre kòmsi nivo a gen dwa pa t ogmante, men li te toujou gen nivo, li te gen dwa rete kòmsi a menm nivo a. Men kounye a, Guardiola vin fè kòmsi li ka jwe yon lòt sistèm pa rapò kòmsi nivo l vin ap leve, se sa k fè sa. Men, lontan, Stones te toujou yon defansè nòmal. Ou sot di, M p ap mete l nan kad Maguire, Barcelona ap fè ekip, li pran Christensen. Barcelona ap fè ekip dakò. Tout sa Guardiola pa bezwen ranmase yo, Eric Garcia, Ferran Torres, sèl nèg la ki petèt genlè ap kite City pou al nan Barcelone, petèt, e pa bezwen Guardiola pa bezwen, kontra l ap fini, li genlè pa vle renouvle kontra l, li genlè al fon, li bezwen al fon lòt challenge. Si, daprè ou menm, Guardiola bezwen elye, Ferran Torres te bon l pa t ap kenbe l? Guardiola bezwen santral, Eric Garcia te bon l pa t ap kenbe l? M di sa la deja. E di e sa k pa bon. E di Barcelone pa fè ekip vre. Men, lè nou gade jwè ke Guardiola vin pran yo, Guardiola al dèyè moun Charles, nan sans sa m ap vle fè w konprann nan, se pa kòmsi moun, tout moun ap fè bri pou yo deyò a. Ki moun ki te konn Ederson? Li t ap byen jwe nan Benfica, men Ederson pa t yon gwo gadyen kòmsi w te gentan wè deyò a ki gentan etabli. Li pran l, men rezilta a. Non, li gen dwa gon avans sou anpil lòt moun pa rapò a sa. Men gen anpil lòt klèb ki fè sa. Gen anpil lòt klèb ki fè sa. Wi, lòt klèb yo fè l. Tankou li senp devan nou la, tankou jwè Napoli an, Kvara. Li senp devan nou la. Kiyès ki te gentan wè Kvara? Pèsonn. Ke Napoli. Enben se sa m ap di w, men Guardiola pa kòmsi fè yon jwè, de jwè, gen plizyè moun anndan ekip lan. Gon seri de ekip Charles, tankou lè w gad Real Madrid ki gon ekip, lè w gade jwè kòmsi le plus souvent Real Madrid kouri al plonje dèyè yo, se nèg kòmsi n ka, e konsa yo te konn rele yo, galaktik. Se nèg kòmsi n ta di w ke mache a cho pou yo. Men nèg la kòmsi se Real, nèg la pa ka di Real non, li vin nan Real, men m pa kwè ke kounye a la petèt ke nèg sa yo jwe nan City, si yo pran Lig dè Chanpyon la kounye a, yo gen dwa rive nan yon pozisyon ke mache ka cho pou yo, moun nan ap dèyè yo, men misye al dèyè yon seri de jwè ke lè w gad nèg sa yo di kiyès moun sa ye, epi lè w vin gade l k ap jwe, m pran egzanp la Ederson, kòman rele, kòman rele, misye t ap fè ti bagay li vrèman vre an Angletè, Grealish, men misye pouse Grealish ankò pou wè ane sa la pou yon Grealish ki ankò pi fò ke jan ke moun te panse ke l te fò lè l t ap soti nan Aston Villa. Sa se yon lòt bagay. Mahrez te fè yon bèl ti bagay a Leicester City, men ankò yon lòt fwa misye fè Mahrez ankò monte yon lòt etap, menm lè ke Mahrez kounye a kase. Foden. M pap di Mahrez kase non, li pa bay Mahrez jwe paske nan sistèm nan plen jwè, li vin pa ba l jwe. Depi avan l chanje fòmasyon l ap jwe a la Mahrez ap pran ti ban. Wi men e te toujou, Mahrez e te toujou jwè sa Mahrez te ye nan ekip la. Li cho, li cho epi aprè sa l frèt. E te toujou jwè sa Mahrez ye nan ekip la. On moman ou wè e li menm k ap plede jwe, plede jwe, epi apre sa ou wè Guardiola vini li ba l ban, li ba l ban. Apre sa ou pral wè l ankò k ap plede jwe. Nou pran egzanp, nou ka pran ankò Foden ke misye vin fè vin yon jwè, m pa pral di yon gran jwè, men ki vin yon jwè desan. Ke di nou wè sa ase byen kote ke menm lè ke misye achte l, achte l, achte se vre, men li achte, li achte moun ke li menm tou li vin gon devlopman ke li pèmèt moun sa fè anndan sistèm li an, anba zèl li, li menm. Which Klopp fè l tou. M pa pral, e pa di m pral di Klopp pa fè l non, Klopp fè l tou, men Guardiola devlope jwè tou. Si yon jwè kòmsi w ap jwe sou nèg sa yo ou pa devlope, ou pap devlope. Paske pa gen jwè kòmsi k ap jwe nan nivo sa yo ki pa janm kòmsi devlopman pa janm fin fèt nèt. Ou toujou ap aprann nan jwèt la. Ou toujou ap aprann. Sa vle di ou pap janm ka ap jwe sou nèg sa yo pou w rete a menm nivo a. Rete pou ta rete a menm nivo an, fò ekip la rete a menm nivo an. Depi ekip la pa rete a menm nivo an, jwè ap toujou pran yon lòt etap. Paske tant ekip la ap grandi e tant jwè ap grandi tou. Paske ekip la k ap grandi an, se pa rapò a jwè an l ap grandi. Ah, e sa k fè Harry Kane ret kote l ye a. Ekip la k ap grandi an, se pa rapò a jwè an. Si jwè an pa pran yon lòt nivo, ekip la p ap pran yon lòt nivo. PSG. Wi.